Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa a, men jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou, kote nou pral prepare yon mask eksfolyan pou nou kapab retire vèjeti, selulit oubyen jan nou vle di l nan lang pa nou an, mak pitit sou nou. Kisa w gen bezwen? W ap bezwen kafe, men se poud kafe a, e pa ma kafe non, ma kafe sa vle di ou fin koule yon kafe ou pran ma, se pa ma. W ap bezwen poud kafe a, w ap bezwen sik, sik blan oubyen sik krèm, men li t ap mye si w te kapab itilize sik blan. Answit, n ap bezwen lwil doliv oubyen lwil kokoye. Lwil doliv pur oubyen lwil kokoye. Donk, w ap pran 3 kiyè kafe, 3 ti kiyè kafe. W ap ajoute 3 ti kiyè sik. Answit, w ap ajoute 3 kiyè lwil doliv. W ap fè yon mas avèk li. Byen melanje, byen melanje, byen melanje. Lè w fin byen melanje l, kounye a la, ou pral pase sou pati vèjeti yo ye a. W ap pase l, w ap kite l fè 2 zè de tan. Konsa tou, ou kapab itilize kafe a nan figi w. Se yon mas eksfolyan li ye. Ou kapab itilize menm melanj sa nan vizaj ou, l ap fè, l ap netwaye vizaj ou. Donk, w ap kite l fè 2 zè de tan. Apre sa, w ap retire l. Pandan li sou ou an, ou ka fè tout aktivite w. Pa rete kòmsi yon kote pou l sèch sou ou oubyen pou l fè nonb de tan. Kontinye fè aktivite w, fè netwayaj, fè spò, fè foto, fè tout sa w gen pou fè. Answit, ou retire. Pa bliye resèt sa yo, fòk ou fè yo de manyè konstant, 2, 3 fwa pa semèn. Kenbe l, kenbe l, kenbe l jiskaske w jwenn rezilta w ap tann nan. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, n ap wè nan yon pwochen videyo. Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa a, men jodi a mwen vini avèk yon nouvèl.